Retounen ankò, Nu Look pa yon djaz, Disip pa yon djaz, sa e djaz kòlè yo ye. Sa se de atis ki te ansanm, yo fè kòlè, yo split. Djaz kòlè. Djaz kòlè. Sa fè kòlè l soti epi al. Men si m pral jwe nan Nu Look koulye a la, mwen menm mwen fèt pou konnen ke se akonpaye m pral akonpaye. Ti nèg k ap lage kò l atè nan T-Vice la. Fò misye konprann. Kòman k ap lage kò l atè a, maestro? Misye kon voye moute sou spikè lage kò l atè bay. M ap ri misye chak lè pou l pa foule podyab. Pou l pa pran foulay. Kisa w ap di misye? Se pa, yo fò santi se paske djaz ou men e pa vre. Wi men sa pa vle di ke li pa oblije lage kò l atè, fè cho maestro, sa w di? Non, gen yon misye twò ewoyik. Sa pa monte sou spikè lage kò tèt anba menm si w foule.